nan peyi a. Depi jiyè 2018, nou konn sa k pase. Gon gwoup moun ki deside, paske pa bliye se nou menm pèp la ki pa t wè sa. Nou pa t wè. Paske si m te kanpe pou m te pale yo, yo t ap di se pwomèt n ap pwomèt. Se pou sa nou wè tout tibilans sa yo fèt anndan peyi a. Jodi a sa m ap mande w, m toujou di w li, m mande pou kenbe sanfwa w, pou kenbe kalm ou, pou konnen ke jan m te di ke lè l pral fè klè se lè sa l fè pi nwa. Jodi a nou bezwen de dirijan ki pran responsabilite yo, ki pran kouraj yo a de men pou vin pale avè w, pou afwonte pwoblèm yo. Nou pral pran panelis yo, m konnen ke moman an rive pou n pase nan faz elektrisite a. Nou pral pran panelis yo pou nou kapab pale de zafè kouran an, paske jan n konnen l, lidè kominotè yo k la a, y ap gen pou yo poze kesyon, pale pou nou konnen ki bò, ki kote nou ye ak zafè kouran, kote n soti, kote n ye, e ki bò n prale. Daniel. Prezidan, nou pral kòmanse avèk panèl la. N ap raple ke w ap swiv senkyèm dyalòg kominotè an dirèk de Palè Nasyonal, kote ke prezidan an, li resevwa dirijan gouvènman ki avè l yo e sitou li resevwa lidè kominotè yo. Dyalòg kominotè sa a, l ap swiv sou apeprè près d'une vingtaine de médias traditionnels, yon dizèn de medya an liy e diferan medya pwovens. Si m t ap gen pou m site, m pa t ap gen tan. Donk, toutswit, n ap rele minis transpò, minis travo piblik, transpò e kominikasyon pou l vini sou panèl la. E n ap rele direktè jeneral de l'ANACE e direktè jeneral de l'EDH pou n kòmanse premye panèl enèji an. Mesye le minis, se minis Joachim Nader, w ap pran plas o nivo, menm kote ak prezidan de la Repiblik lan. DG ANACE, w ap pran plas isi, e DG EDH, ki se Michel Présumé, w ap pran plas isi. Donk, nou pral kòmanse toudabò, n ap kòmanse toudabò avèk DG ANACE, ki li menm pral prezante eta dè lye nan kesyon enèji a. DG. Donk la, fò pa bliye, pa bliye pèp la, m te di w sa, se yon doktè, lè w tande, li ka kanpe. Konbyen minit ou bay dòk la, Daniel? Non, nou nan ba l 10 sa, nou pa ka ba l 3, mezanmi, non. Antouka, dòk la, ou gen plis ke 3, en, pou kapab ekspoze, pou pote, pou di sa k nan djakout ou, pou pèp la ka wè kote n soti, kote nou ye, kote n pral ak kouran. E mèsi, prezidan. M ap salye premyè dam nan, m ap salye premye minis lan ki la, m ap salye tout minis yo ki la, sekretè jenero, direktè de kabinè, kòlèg mwen DG EDH, minis titèl mwen, minis TPTC, enjenyè Joasséus. E se avèk plezi ke mwen pral genyen pou mwen prezante e pou fè yon eta dè lye de ki kote nou ye avèk pwogram nan rapidman. N ap mande pou peze play lan pou kapab. Mèsi. Rapidman, nou pral kòmanse avèk prezantasyon. Rapidman, nou pral kòmanse avèk prezantasyon an. Donk, nou kapab wè, nou pral pale jodi a de yon plan ke nou genyen pou nou sòti peyi a nan fènwa. Gen anpil done deja, prezidan pale de yo, nou p ap pale anpil de yo. Men m ap raple tout moun, mwen te ekstrèmman choke lè m t al nan yon konferans anndan Karayib la, Epi m te wè ke y ap prezante estatistik ki gen nan Karayib la. E youn nan estatistik ki te fè kòm Ayisyen m te jan malalèz, se ke entèvenan an di konsa ke, a, gon gwo pwoblèm nan Karayib la, paske gen 9 milyon moun nan Karayib la ki poko gen kouran, e yo pa konn kilè pwoblèm sa ap rezoud, paske gen 7 milyon ladan yo, se ann Ayiti y ap viv. Paske yo pa wè gen pwogrè ki fèt pandan 20 dènyè ane yo, an tèm de kantite moun ki gen kouran. Nou pa di ke plis moun pa vin gen kouran, men pa bliye tou, pandan ke moun ap gen kouran, gen moun k ap fèt. Lè w pran rasyo moun ki fèt avèk kantite kouran ki vin disponib, yo wè rapò sa a pa janm bouje. Donk, yo te di konsa ke pa gon jan Karayib la ka rezoud pwoblèm ni an, si nou menm Ayisyen, nou pa leve pye nou. Se sa k fè toutswit, Leta ayisyen te defini yon estrateji an twa pati ke m pral genyen pou m detaye pou ou. Men youn nan bagay ki bèl nan twa pati sa yo, n ap wè m met anpil anfaz sou li, se yon ti bagay yo rele mikwo rezo, ki se yon ti rezo tou piti konparativman ak gwo tonton rezo ki genyen anndan Pòtoprens lan. E mikwo rezo sa yo, w ap wè ke kote m ap pale avè w la, nou gen yon pwogram pou n enstale yo nan 41 komin anndan peyi a. An nou gade rapidman kèk estatistik nan zafè kouran nan peyi Dayiti. Sou 100 Ayisyen k ap viv kounye a, se 30 moun sèlman ki gen aksè a kouran. Donk, lè m wè mo sa a nan diksyonè, aksè a kouran, yo itilize l pou anpil peyi, m poko menm konnen si m kapab itilize l pou peyi Dayiti. Paske lè nou di aksè, moun sa ap pale de aksè 24 sou 24. M wè se yon mo ki toujou bay pwoblèm. Menm pafwa m ap fè kou nan fakilte dè syans oubyen inivèsite Kiskeya, chak tan m di 24 sou 24, youn ap grate lòt. Se kòmsi kouran 24 sou 24 la, se yon bagay ki pa posib e pou peyi Dayiti. Donk, estatistik la klè, ou gen 30 moun ki gen aksè a kouran, m byen di aksè a kouran, men ki pa yon aksè 24 sou 24. Mwen, lè m te nan inivèsite a sèlman, m te konn fè ti ankèt pa m ki te ban mwen ke gen zòn se 3 fwa ou wè kouran pandan ane a. Se lè fèt chanpèt, se si yo gen chans prezidan ap vini, epi se pandan desanm. E nan 30 pousan n ap pale a, moun yo konte ladan l. Donk, si m ta pale de zòn ki gen aksè tout bon, m pa p menm bay chif la, m t ap ezite bay chif sa a jodi a. Lòt ti chif pou n konnen ankò, se yon chif ki date de 5 out 2020, ki fèk pase la. Jou sa a, tout kantite megawat kouran ki te enstale nan rejyon metwopolitèn nan, yo te 224 megawat. Sa vle di, ni motè k ap mache, ni motè k p ap mache. Sou 249 megawat la, enben nou te gen sèlman 49 megawat. Donk sa vle di kisa? Lòt yo, se swa lòt yo an pàn, lòt yo gen pwoblèm, yo pa ka mache. Lòt chif ki pou retni atansyon nou ankò, se ke se kantite kouran nou bay tout vil pwovens yo, se kantite kouran nou mete disponib pou Pòtoprens. Fò n wè bagay yo toujou konsantre nan Pòtoprens, mezanmi. Paske nan Pòtoprens, gen 249 megawat ki enstale pou ba moun Pòtoprens kouran. Pòtoprens sèlman, lè m di Pòtoprens, grann rejyon metwopolitèn nan. Lè w pran tout vil ki rete nan peyi a, ou retire zòn metwopolitèn nan, se sèlman 80 megawat ki enstale pou alimante tout rès peyi a. Donk deja ou te wè ke te gentan gon chwa ki fèt pou gon distribisyon inegal nan zafè kouran anndan peyi a. E se sa k fè nou menm, nou vin avèk yon bèl ti estrateji ke nou rele mikwo rezo, nou panse k pral ede konbat pwoblèm sa. Enben, parapò a tout defi sa yo genyen an, nou di bon, enben, vi a toujou gen defi. Èske n pa kapab chanje, transfòme, fè defi sa yo tounen opòtinite? Se nan sans sa a, nou di ke nou lanse pwogram refòm enèji a. Premye gwo bagay ki te fèt nan refòm sa a, se te nou vin avèk yon nouvo kad jiridik ak reglemantè. Depi janvye 2016, Leta pran desizyon pou l vin avèk 3 dekrè sa yo ki pral chanje sektè enèji a nèt. Youn nan dekrè sa yo kreye yon enstitisyon kote mwen gen privilèj, mwen gen onè pou m dirije li kòm premye direktè jeneral, ke yo rele ANACE. M ap pwofite di 2 mo sou li, paske pa gen anpil moun ki konnen ki wòl ANACE. Misyon nou, li doub. Lwa ki kreye ANACE a, di ke premye misyon ba nou, yo ba nou misyon pou nou devlope epi pou nou fè pwomosyon. Gen anpil lòt peyi kote yo pa bay regilatè a misyon sa. Yo ba l sèlman misyon pou l regile. M ap raple ke dekrè sa ba ANACE wòl pou fè pwomosyon, pou l devlope sektè enèji nan peyi a. Dezyèm misyon l ba li, se eksplore, devlope epi regile sektè a, tout fòm enèji, elektrisite, gaz, kouran, kouran ki fèt ak dlo, kouran ki fèt ak solèy, kouran ki fèt ak van, eksetera. M pral pale nou kounye a de estrateji pou nou kapab leve gwo defi sa ki anndan peyi a. Estrateji an, li gen 3 pati ladan l. Premye pati an, nou di ke nou pral ranfòse rezo Pòtoprens lan. Donk, kontrèman a sa moun ap di ke nou pa fokis sou Pòtoprens, youn nan premye aks nou gen, youn nan premye pati estrateji a, se gade kòman nou pral ranfòse rezo Pòtoprens lan. Dezyèm nan, se gade kòman nou pral modènize rezo rejyonal yo. Chak fwa m di rezo rejyonal, sa pou moun di, se tout rezo ki pa nan Pòtoprens yo. M ap pale de, pa egzanp, rezo Jeremi an, rezo Okap la, rezo Gonayiv la, eksetera. Mentnan, an nou pale de rezo metwopoliten an. Rezo metwopoliten n ap pale a, li kouvri 15 komin, nou ka wè la, sòti Pòtoprens pou rive Monwi, pou pase Akayè, Kabarè, Dèlma, Site Solèy, Taba, pou vin arive Monwi. Mentnan, kisa n ap fè pou pwodiksyon pou rezo Pòtoprens lan? Fò tout moun byen konprann apwòch ke nou fè pou rezo metwopoliten an. Rezo metwopoliten an, nou gon faz ki se yon faz ekstrèmman ijan, paske nou, m sot di l talè a, pou yon demann pou Pòtoprens ki osiye otou de 500 megawat, se sèlman 49 megawat ki te disponib. M kwè yè swa an mwayèn, nou te a 67 megawat. Donk nou poko rive nan 70 megawat pou yon demann de 500 megawat. Donk tout moun ka wè, mezanmi, bagay yo grav anpil. Pou nou apwoche kesyon an, nou di ke an nou gade pou nou wè si nou ta mete 130 megawat toutswit. Mo toutswit la, fò nou pran, se yon mo pou m pran avèk anpil prekosyon. Lè m di toutswit, m ap pale ke tout enstitisyon peyi a jwe wòl yo, ANACE jwe wòl pa l, EDH jwe wòl pa l, nou gen CNMP ki gen pou l jwe wòl pa l, paske se li ki pral valide, se li ki pral bay non-objeksyon pou kontra yo, epi kontra sa yo pral achemine nan Kou Siperyè dè Kont. Kou Siperyè dè Kont kòm yon enstitisyon anndan peyi an tou, gen pou l jwe wòl pa l pou tout enstitisyon yo kapab finalize kontra. Lè kontra sa fin finalize, enben, n ap gen 100 jou pou n kòmanse wè enpak kontra a. E nou pral gen 130 megawat k ap enstale nan Pòtoprens. N ap gen 80 megawat nan kontra k ap enstale, 80 Varreux e 50 n ap eseye tape sou liy Péligue lan. Fò m di w, nan kontra sa yo, sa k te enteresan, se te pri kouran an. Fò moun yo konprann ke nan peyi an, se premye fwa Leta arive an negosyasyon, ap negosye yon pri kouran kote w ale pi ba ke 12 santim avèk yon fyoul ke tout moun abitye itilize, ke yo rele mazout nan peyi an. Sa se pou ijans kote nou pral fè kontra acha enèji. Leta pa fè kontra, Leta pa rete nan lojik kontra acha enèji sèlman. Leta di tou, fò l granmoun tèt li, pou l gen santral, pou li refè figi, pou l refè machwè EDH. Se nan sans sa, depi plis de 6 mwa, n ap travay pou n ajoute 120 megawat nan santral Kafou a. Lè n di 120 megawat, n ap pale de 2 faz ladan l. Gon premye faz, prezidan an gentan fè yon tweet sou li deja, tout moun okouran de li. Gon premye faz ki fini, ki nan men CNMP. Se sa k fè regilatè ap mande CNMP, ki nan men Kou dè Kont. E regilatè ap mande Kou dè Kont pou l fè dilijans pou li, paske pa bliye mwen menm wòl pa m, se rasire m ke kouran rive kay, lakay moun yo. Donk prese prese pou yo, m konnen ke gon ekip k ap travay di di sou li, pou yo gade pou yo wè kòman yo te ka lage kontra sa pou nou, paske yon fwa ke yo lage l, nan kontra a menm, nou gen 17 semèn otomatikman pou nou genyen yon solisyon kle an men. Sa vle di kisa? Aprè 17 semèn, m sipoze jis peze yon bouton voum, epi m wè santral mwen demare. Donk si nou ta klè, n ap pale debi mwa de desanm avèk ipotèz semèn sa a, kòm m tande kou ap travay, m tande kou ap travay trè vit sou li, m panse semèn sa a si kou a arive e lage, apwouve e kontra sa a, donk se yon kontra ki pral operasyonèl apati debi mwa de desanm. Nou pa rete sèlman nan pwodiksyon, paske m toujou ap di etidyan yo sa nan inivèsite a, nou pa tèlman gen pwoblèm pwodiksyon nan peyi a. Pi gwo pwoblèm nou gen nan peyi a, se yon pwoblèm de transpò. Paske gen anpil moun ki panse se vin avèk kouran. Wi, ou vin avèk kouran, ou vin avèk bato, ou vin avèk pil santral. Kòman kouran pral fè rive lakay ou kounye a? Pou kouran rive lakay ou, enben lè m fin pwodui, se pa tout tan kote m pwodui a, se la m ka bay kouran an. Donk, kòm kote m pwodui a, se pa la demann nan ka ye, enben m pral oblije transpòte l. Se sa k fè peyi a te fè yon chwa pou li te fè yon prè avèk Taywann. Anfèt, m ap pwofite di sa nan mikwo a, paske m panse se yon opòtinite peyi a ban mwen pou m di sa. Youn nan pi gwo desepsyon m genyen depi m nan pòs la, m panse se sa. Paske lè m t ap reflechi mwen menm e avèk plan Taywann nan, m te di Bondye, peyi Dayiti sove. Paske nou pa t janm gen pwoblèm pwodiksyon, nou te gen pwoblèm rezo. Lè m te wè yo voye kontra sa nan devan palman, m di, e sa k fè tout moun te wè m te vrèman cho nan radyo. Paske m tèlman wè bagay la, m panse ke Taywann nan se yon bagay ki palemantè yo, piske palemantè yo se Ayisyen yo ye, se vote yo vote yo tou. Nan tèt pa m, m te di konsa, ki enterè yon nèg genyen pou l pa vote yon kouran ki pral lakay li? E se yon lojik li ye, tout moun ka konprann mwen. Sa di mwen menm, si mwen menm mwen se depite, mwen se depite yon rejyon, e m ap travay gon plan pou m mete, pou m alimante 51 komin, m pa t janm ka panse mwen menm ke yon moun p ap vote yon pwogram pou met kouran lakay li. Bon, sa a vrèman, se sèl petèt si sa m te kapab di, e ke mwen menm, pa rapò a tout enfòmasyon m te fè deja yo, m ka panse, moun ka di, bon, ou te nayif, ou ta rele l jan w vle, men si w ap fè yon rezònman elemantè, m pa t janm panse mwen menm, m te kapab vote kouran met lakay mwen. Bon, reyalite a, se ke tout moun te klè, kontra a fè plizyè mwa nan palman, l pa janm vote, e mwen menm se youn nan pi gwo desepsyon mwen pran pandan ke m nan pòs sa, paske m pa t kapab, m pa t wè sa, m pa t wè sa ap vini. Mentnan, kounye a, nou gen kapasite, m kwè nou demare deja avèk Taywann nan. M bezwen moun klè, paske mwen gen anpil konfizyon nan laprès. Nou bezwen klè sou Taywann nan. Taywann nan gen de pati ladan l. N ap refè rezo metwopoliten an. Lè m di n ap refè rezo a, sa vle di ke lè w mete pwodiksyon, pwodiksyon an pa ka rive kay moun nan. E se kòmsi m ta gen, m gen anpil machin, epi m deside gen yon wout de vwa. Donk pa gen yon jan mwen ka fè machin yo pase pou yo rive de yon pwen a yon lòt. M oblije kreye yon otowout, mete anpil wout pou machin yo ka pase. E menm bagay avèk kouran. M pral gen pwodiksyon, fò m kreye yon wout pou kouran pase. Donk sa yo rele fò m kreye yon rezo de transpò. Se sa prè Taywann nan ye, fondamantalman se sa. Paske nou pral fè 60 kilomèt liy nan peyi an. E bòn nouvèl la se ke nou kòmanse deja. Evidaman, tout moun konnen ti pawòl la, nou kòmanse, men e m gen enpresyon nou, èske nou pè di sa oubyen nou pa vle di sa? Donk prezidan petèt ap gen pou l reponn, ap gen petèt pou l kòmante sou sa, men se menm nou kòmanse, paske m p ap ba w manti. Nou fè, nou Santral Varreux, nou gentan al fè sit lan, nou al Akayè, n al imajine sit nou. Mwen m pa konn konbyen vizit mwen fè sou Santral Sen Kristòf, m p ap ba w manti, lontan m t ap kouri fè yon twit, w ap wè kounye a m poze sou twit lan. Ou konprann? Donk se reyalite a sa. E nou pral fè 60 kilomèt liy. E mwen fyè paske imajine w te nan inivèsite, w ap anseye ke bon, m t ap di etidyan on peut faire une ligne, ou konprann, ki pral pote 300 megawat. Epi lè w gade w wè, ou gen chans pou fè l nan peyi w. Nou pral gen 60 kilomèt liy wot tansyon k ap fèt. Nou pral repare 9 soustasyon. E sa m bezwen tout moun klè sou sa. Paske tout tan moun ap plenyen, yo di, o, m pa gen kouran. Enben, moun yo pa gen kouran poukisa? Paske gon sou, sa m rele soustasyon an, se lè w ale avèk kouran an wot tansyon, mwen pa ka alimante w an wot tansyon, sinon w ap mouri. Imajine m ta lage wot tansyon lakay ou. Nou sot wè yon moun ki mouri la, k al eseye pran priz wot tansyon. Se menm bagay la, wot tansyon pa gen blag ladan l, se tansyon l ye. Dayè yon kouran ki 70 milianpè ka tiye w. Moun sa li menm, li te resevwa yon kouran 40, prèske 400 anpè. Li te resevwa yon kouran ki depase 60 anpè. Bon, 0,70 milianpè, wi, ka tiye w. Donk, m pa bezwen di w. Donk, lè w fin transpòte, lè w fin transfòme kouran an, tansyon an, enben, nou gen 10 konsa nan rejyon metwopolitèn nan. Gen 9 ki pa t bon. Sa vle di, transfòmatè k ladan yo twò piti. Menm si m rive ak kouran, m pa fouti livre l lakay ou. Tout transfòmatè sa yo satire. E sa k fè nou di ke Taywann pral ranplase 9 nan soustasyon sa yo. Epi nou rann nou kont ke jan Pòtoprens ye a, n ap bezwen 4 nouvèl soustasyon pou nou kapab alimante rejyon metwopolitèn nan. Donk, lè n ap pale de Taywann, silvouplè, Taywann pa gen pwodiksyon ladan l. Taywann gen sèlman rezo de transpò avèk rezo de distribisyon. Mentnan, pou rezo rejyonal yo menm, nou prale yon ti jan pi vit. Pou rezo rejyonal yo, kounye a mwen menm, mwen sanse fini avèk Pòtoprens, kounye a nou pral pran rezo rejyonal yo. Lè m pale de rezo rejyonal, m ap pale de rezo ki pa rezo Pòtoprens. Tout moun wè yo, m liste yo pou nou la. Nou gen Okay, Miragwàn, rezo Nòdès, rezo Nò, rezo Jeremi, rezo Sidès, Latibonit e Pòdepè. Si m pran egzanp Kap Ayisyen, pa egzanp, Kap Ayisyen, n ap travay rapidman la pou nou mete yon santral ijans de kapasite e 36 megawat. Donk sa se sa tout moun konn tande, nou pale de yon santral k ap sou dlo. Lè m di sou dlo a, k ap nan bato sou dlo a. Epi nan ti tan ki pa twò kout, n ap reflechi tou, nou deja, pwosesis dapèl dòf la an kou pou nou mete 30 megawat. E lide ki enteresan gouvènman sa a fè, se ke nou kreye sa nou te kab rele yon pwisans de baz, epi kòm solèy la disponib pandan lajounen, e ou ka pwodui a bon mache, nou pral kouple enèji tèmik ke n ap pwodui a avèk enèji solèy la, k ap pèmèt ou genyen yon bon kou kilowatè. E pou moun Nò k ap tande nou la, enben, rezo sa pral gen pou l kouvri 8 komin, se Milo, Pò Mago, Lenbe, Ba Lenbe, Akil di Nò, Plèn di Nò e Grann Rivyè di Nò. M konnen nou fèk pase Grann Rivyè di Nò yè, m konnen gen anpil moun ki t ap mande enjenyè, poukisa n pa tou konekte Grann Rivyè di Nò avèk Bawon, nou fè yo fè yon gwo mikwo rezo, olye ke nou retire nou Okap. Poukisa? Paske moun Grann Rivyè di Nò, yo gen lontan yo pa janm wè kouran. Kòm liy lan yo long, yo an bout liy, chak tan yo bay kou, chak tan Okap gon ti pwodiksyon, Okap kenbe l, moun Grann Rivyè di Nò pa jwenn anyen. Lòt solisyon ankò nou pote, se santral pou Pòtoprens, n ap reflechi a mwayen tèm, se yon santral k ap gen kapasite 300 megawat, evidamman, refwadisman ap fèt sou lanmè, sa n ap gade, n ap gen pou n pale de sa an detay nan lòt emisyon. Se yon tèminal gazyè n ap fè pou n kapab jere sa. Epi, gon lòt ti pwogram ki enteresan anpil, ki se dezyèm, ki fè pati de twazyèm aks pwogram nan, ki se Kay pa m klere a. E mwen menm, mwen te gen anpil bagay ki te make m nan Kay pa m klere a, m ap pwofite di sa. E youn nan pi gwo pawòl yon peyizan te di ki te make m, dayè m pa t konprann li, se aprè m vin konprann li. Peyizan di, enjenyè, anpil fwa, mwen gen poul mwen la, poul la, mwen kwaze poul mwen avèk kòk de kalite. Epi poul la li menm, epi poulèt la ap kouve yon ze. Monchè, m konn pa gen kouran, m kouri al pran ze sa a, epi m vann li wi, pou m ka achte balèn. Monchè, ou wè kounye a ou vin met kouran, ou ban mwen, lè mwen lè kote sa pale bagay la mal. Ti kèt bagay sa panike, epi peyizan di m konsa, monchè, ou wè sa w ban mwen la? Tout ti poulèt, tout kòk mwen yo pou gagè yo, tout ap ret la nèt. Kounye a ze sa yo, m pa konn okenn kote m pral avè yo. Donk se te kanmenm yon mo ki te make m anpil. Mwen te wè ki siksè pwogram Kay pa m klere sa, an reyalite, li te genyen. Epi lòt la se renovasyon liy Pelig. M panse ke nou ka retounen sou sa, tout moun konnen ke nou pa pale de sa, men liy Pelig la renove. Se premye fwa an Ayiti ou gen 9 kilomèt liy wot tansyon ki pase anba tè. Youn nan inisyativ ke m renmen anpil, met anpil anfaz sou li mwen pèsonèlman, se inisyativ ki konsène mikwo rezo yo. M sot bay yon statistik la m wè ki grav anpil. Moun Pòtoprens fè 249 megawat pou yo, epi pou tout peyi a, yo fè 20 megawat. Enben, estrateji gouvènman sa gen kounye a la, sa pral fini, paske gen 51 vil nou t ap travay sou yo depi kòmansman manda prezidan an. Gen 10 vil ki gentan sanse oke. Lè m di oke a, se swa y ap konstwi oubyen konstriksyon an pral demare. M ap pale pa egzanp pou Kapotiy, m ap pale pa egzanp pou Valyè, m ap pale pa egzanp pou Mond Òganize. Moun k ap tande m la gen dwa, m konnen gen anpil moun ki anba live la, yo gen dwa konfime efektivman ke mikwo rezo Kapotiy, Valyè, Mond Òganize a ap konstwi. Tout moun ankò pou menm rezon. Tout moun wè lontan m te konn fè tweet. Donk bagay ap konstwi, pop, m kouri fè yon tweet. Kounye a m fè yon ti ralanti sou tweet la. Tweet mwen se sou teren m fè l. Oke, tweet la se sou teren l ap pase. W ap wè si yon moun al Dondon, l ap wè Dondon, rezo a gentan fin fèt deja. Nou pran desizyon pou nou kòmanse avèk jenerasyon an. Si moun ale, w ap wè rezo Anse des Noix fèt, w ap wè rezo Dam Mari a fèt, w ap wè rezo Plaisance du Sud ap konstwi, w ap wè rezo Vale Jakmèl ap konstwi pandan m ap pale avè w la. W ap wè gen 7 mikwo rezo. Tout etid fèt pou yo nèt e ou gen antreprenè sou yo. N ap pale de, pa egzanp, n ap pale de Pilat, n ap pale de Plaisance du Sud, Plaisance du Nord, n ap pale de Bòy, n ap pale de Anse à Pitre, n ap pale de l'île de la Gonâve, avèk 2 komin, donk tout mikwo rezo sa yo, yo konstwi deja. Lè w retire yo, ebyen gen 41, gen yon pwogram ki vize 41 mikwo rezo, e se avèk fyète ke mwen te trè kontan pou m te wè devouman ekip mwen te genyen, paske m kwè ekip la rantre, fèk rantre la, il y a de cela 2 zè, ekip la gentan pwomene nan 40 komin sa yo, e m ap pwofite remèsye popilasyon an ki te konprann sa, Gen anpil moun ki te gen tè prive yo, yo deside mete tè prive a disponib pou nou ka konstwi mikwo rezo yo, paske yo wè mikwo rezo a se yon solisyon lokal k ap pèmèt yo gen kouran. La m ap pèmèt tout moun viv, m pa konnen si televizyon ka bay li, enben se imaj reyèl, paske ou konnen chak tan w ap fè konstriksyon, gen plizyè bagay ou di, tèlman gen moun ki panse ke fè kouran se bagay ki enposib nèt, se bagay ki posib, menm lè w vin avèk yon imaj, m pa sonje sa, m fè yon tweet yon lè, pale Jakmèl, nèg la di m, ah, misye gentan di m imaj sa, se an Afrik m sot pran l. Se kòmsi mete yon poto kouran nan yon vil, se bagay ki enposib. Se jis, anfèt, tout negativite sa gen pa rapò a kouran. Imaj w ap gade la, se imaj efektivman konstriksyon k ap fèt kounye a la, kòm rezo de distribisyon nan Valyè, Kapoti avèk Mont Òganize. Evidaman, gon yon sijè ki enpòtan anpil. Nou pale, nou di ke kouran pral disponib. Mwen pran yon ti bagay m ekri la ki senp. Mwen di, mezi kouran ou bezwen, mezi kouran ou achte. Leta la sèlman pou l garanti ke kouran disponib. Se disponibilite a n ap garanti. Se aksè a n ap garanti. Kounye a, si w bezwen genyen l, ou jis ou menm, ou peye pou li. E youn nan fason ki pi bèl, ke w ka peye pou l avèk teknoloji a, se ke yo ba w kouran prepeye, ou peye pou kouran, m konprann ke sa w ap di a, paske m twite sou li, m wè w di m konsa, ah, DG, m wè w pale de kouran pou n peye, fò l disponib wi. Paske si m gentan peye EDH deja, se kòm se kòb balèn nan m peye, m gentan bay EDH. M p ap ka achte balèn ankò. Se sa k fè w ap wè nou menm, nou tann se lè n pral gen disponibilite an pwodiksyon pou nou vini avèk bèl ti bagay ke yo rele kontè prepeye a. Kontè prepeye a, tout moun ka konprann li, tout moun ki gen telefòn gentan konprann li deja. M poko janm wè yon moun ap fè apèl, li ouvè telefòn li, Louis Descartes ap pase. Dayè moun yo tèlman entelijan, li konn rele w, epi l di w rele l, malgre l gen kat. Ok, donk se menm lojik kouran, sa vle di ou peye pou kouran, epi mwen menm, epi kounye a kontè w lakay ou. Epi chak sa w konsome w ap gade. Woy, m ret 20 goud, m ret 40 goud. E nou p ap reve non. Paske chak tan m di sa m wè gen moun anba tweet mwen yo ki pale. Nou genyen l deja nan peyi a. Si w moun ale, nou inogire pa egzanp an desanm Tibiwon. Si w al Tibiwon, w ap wè reyalite a. Tibiwon, w ap wè moun yo di w se yo rele l kouran plop plop. Moun nan yon machann ap vini, li di, e machann vin mete 100 goud plop plop pou mwen. Li mete 100 goud li pou li. Lè 100 goud lan fini, li mete l. E se reyalite Tibiwon, se reyalite Lèzanglè. Nou gen Koto, Wòch a Bato, Pò a Piman, si w moun al Mòl Sen Nikola, se lòt reyalite. Si w ale Bonbadopolis, Jan Rabèl. Donk gen komin nan peyi a ki konsa deja. Donk m ta swete tout moun konprann sa. Donk, mwen panse ke m ap kite plas avèk, si nou gen kesyon, men yon bagay m ta sipoze, m ap raple anpil. Pwogram mikwo rezo a, m ap mande tout moun yo, tout moun kolaborasyon yo. M konnen gen kote kontinye fache pafwa, paske yo wè gen tè ke yo genyen ki apwopriye pou nou mete mikwo rezo a, ki pa tè Leta. Donk nou mande tout moun sa yo pou yo kolabore avèk nou, pou nou gade kòman nou kapab enplante mikwo rezo nan peyi a. M konnen ap gen kesyon, m te vle fè yon prezantasyon jeneral pou m bay grand liy yo. Evidaman, mwen ouvè pou mwen pran kesyon tout moun te ka genyen. Mèsi tout moun, mèsi prezidan. Mèsi. Donk la, m panse ke pèp la, ou tande. E mwen menm, fò m di nou, zafè kouran, se menm jan slogan ministè touris lan, zafè kouran, se zafè tout moun. Sa vle di, jodi a, pa gon moun ki pa nan zafè kouran, paske si kouran, nou pa gen kouran, nou pa ka pale de touris, nou pa gen kouran, nou pa ka pale de sekirite, nou pa gen kouran, nou pa ka pale de devlopman tou kou, nou pa ka pale de edikasyon, de sante, de anviwònman. Se kouran, se li ki baz la. Jodi a, chay ki sou do ekip sa la, minis travo piblik lan ki kwafe de mesye sa yo la, nouvo DG elektrisite Leta Dayiti a, se yon chaj tèt chaje. Anvan mwen menm, m gen kèk ti pwen pa mwen, m ta renmen mande Daniel, èske sou zafè kouran? Zafè kouran, nou gen de entèvenan. Eben, n ap pran yo tout suit. Ann pran on entèvenan rapid sou zafè kouran. Trè byen. N ap rele rapidman Howard Guerrier. Howard Guerrier, ki se yon antreprenè. W ap vin nan mikwo a la, Howard. Mikwo ki sou pye a. Howard Guerrier, ki se yon antreprenè ki soti Kap Ayisyen. Trè byen. Nèg peyi m, nèg lakay m. Yes. Bonswa, Prezidan Jovenel Moïse. Bonswa, Premyè Dam nan, Martine Moïse. E bonswa, Premye Minis lan. Epi bonswa a tous les ministres, e direktè, e sekretè d'Eta. E bonswa a tout envite e konpatriyòt, konfrè e konsè e lidè kominotè yo. E kesyon ke m genyen konsènan enèji a, sitou ke m ap viv Okap, e m ap fè biznis Okap. Donk, m sot tande direktè a li menm li pale de 34 megawat e kouran. 36, 36. 36, ok. Yeah, 36 megawat kouran ki genyen pou enstale Okap. Donk, nan 7 jou, n ap genyen sa ke nou rele fèt Okap, kote ke nou menm nou pral selebre 350 an vil Okap, epi 200 zan lanmò wa Henri Christophe, ki se yon potomitan, yon ewo ki p ap janm mouri. Donk, fèt sa a, nou sot pase anviwon semèn nan fè nwa, ke m konnen prezidan ansanm avèk tout staff li fè anpil dilijans pou ke nou gen pyès de rechanj ki pa t disponib, arive disponib semèn sa a, e ke m wè anpil foto kote ke gen teknisyen k ap travay arachpye pou ke yo kapab mete motè sa yo sou pye. Donk, mwen ta renmen direktè yo e avèk minis lan, ki garanti ke yo kapab bay moun Okap, pa sèlman pou 7 jou k ap vini la yo, men pou ke nou kapab gen yon kouran ki stab, kote ke jèn antreprenè tankou mwen menm, jèn antreprenè k ap fonksyone nan kesyon pwodiksyon, paske enèji a se yon bagay ki ideyal, paske tout moun konnen deja, blackout senbolize mizè, blackout senbolize sa ke nou rele fòs malefik, blackout senbolize povrete. Donk, e m apresye efò prezidan an li menm l ap fè nan kesyon enèjetik nan peyi a, pou ke nou kapab gen kouran sa ke nou rele 24 sou 24 la, men ba nou garanti, sitou a popilasyon Okap. Jèn, gen anpil jèn nan Okap ki lanse nan kesyon pwodiksyon. Men kouran li menm se yon faktè transvèsal, san kouran ke nou menm nou pa ka fè anyen. Donk, gen 3 bagay ke w sot mansyone, ki se ke nou fokis sou enèji avèk gaz, enèji avèk solè, ke m konnen ke gen demach k ap fèt, daprè nan lè koulis, pou ke enstale anviwon 20 kilo megawat kouran solè. Donk, ke ou mansyone ankò enèji van. Donk, mwen menm, mwen nan sektè dechè Okap. E, bon, prezidan li menm ka raple, paske nou rankontre deja, kote ke fatra, li menm, se yon faktè ki bloke ekonomi peyi a tou. Anpil moun ta renmen antre nan peyi Dayiti, men akoz fatra, yo prefere ale swa Repiblik Dominikèn, oubyen yo prefere rete Etazini, oubyen kote ke yo ye a. Donk, mwen menm, mwen nan kòlèk dechè kote ke m pran dechè sa yo, mwen transfòme. E m pran dechè sa yo tou, mwen bay kochon mwen manje. Epi pa la swit, avèk dechè kochon sa yo, mwen transfòme sa ke nou rele gaz metàn. Kote gaz sa a ke ou kapab fè manje ansanm avè l, kote ou kapab pwodui elektrisite. M bay tèt mwen defi pou 3 zan k ap vini, pou ke m arive pwodui sa ke nou rele elektrisite apati de dechè kochon. Donk, se yon gwo defi. Mwen konnen ke m ap reyalize sa a, menm lè 3 zan li menm, li mande anpil enèji, e m kwè, e m sèten ke sa li menm l ap reyalize. Donk, dirèk, m ap mande ki garanti ke w ka bay moun Okap pou kouran sa a li menm, li kapab rete stab, pou moun ki, jèn antreprenè sa yo menm, yo kapab toujou gen aksè, swa pwodui pou peyi a, pwodui pou yo kapab ekspòte nan peyi etranje. Mèsi. DG Présumé, n ap bay, enben, gen lè minis lan Okap, enben, ban m bay minis lan. Alo, alo. Mikwo minis lan, mikwo minis lan, Daniel. Alo, alo. Bonswa, Ekselans. Bonswa, Premyè Dam. Bonswa, PM. Bonswa, kòlèg minis. Bonswa a tous les DG. E bonswa, lidè kominotè yo. Mèsi, Ekselans. E fò m di w kle kouran sa a, nou sot chèche anba lanmè avèk apui prezidan an, se pa yon mens afè. E kote nou al chèche l lan pou nou bay DG an, nou pa antann kite l nan men moun yo ankò. Mwen di prezidan an mèsi lè l di Minis, m avèk ou, degaje w rezoud pwoblèm nan. M ap di PM nan mèsi, dèske l di Nad, m kwè nan ou, avanse. Donk, n al chèche kle anba lanmè, bò kot Mèt Agwe. Nou tande pèp la ki bò minis la chèche kle a. Kle kouran an, sa te klete. Minis lan deklete l. Nou pran ni, nou pote l bay DG an. E m kòmanse kontan lè m wè lòtrejou, tout moun, menm lidè opozisyon, ap rele nou pou l di nou mèsi, finalman yo gen kouran. Men m konnen moun yo p ap jwe avèk nou. Yo ka deplase pwoblèm nan. Yo ka pran kounye a, yo konnen Okap pral fete, tankou kamarad la sot di l la a, 350 an depi l fonde. Yo ka al deplase l, fè nou pa ka gen kouran Okap. M ap di PM nan mèsi. Nou te nan yon konsèy CSPN, li te 5 è. Mwen di PM kite m al Okap non. Li di ou mèt ale. M pran machin mwen ak ekip mwen, n al Okap. Nou rive Okap a minui. E demen, nou rann nou nan EDH Okap la. E m ap felisite tout ekip Okap la ki te konnen m nan vil lan. Yo mete yo travay san relach e yo ban m garanti le 12, moun Okap o pli ta ap gen kouran. Sa di 12, 12 out la w di, minis? 12 mwa sa. Jodi a, jodi a 9 wi, minis. O pli ta, prezidan. Ou tande repons la? Jodi a 9 wi, minis. Rapidman, m te fè yo pale a DG an. Toutalè a DG an pral ogmante. Kote m te di yo voye foto bay DG an pou l si ke travay lan ap rive fèt le 12, avan 12 menm. E se pa yon mens afè, DG. E lè m pale avèk yo, yo di m se 6 a 7 megawat yo ka bay, men lòt bò an bezwen 30 a 36 megawat. E m ap kite DG an kontinye pou l di, e li genyen ekip tik lan ki te lòt bò an, ki pral fè yon gwo travay pou kapab bay moun Okap e kouran sa a. Prezidan, kote nou kenbe kouran an, fò nou kenbe li pou l pa rive, kle a, kle a, minis, pou l pa rive kote l te rive ankò. DG, kle a nan men w, tande sa minis lan di. Donk sa fè dezyèm fwa Duvalier ta rive fè sa avèk anpil, se te peryòd diktati, li te fè l fasil, men nan demokrasi, fò gen anpil estrateji, anpil kouraj. M ap felisite tout ekip sendika yo, Liberasyon an, tankou m ap felisite FESRED lan tou. Li konprann yon moman rive, li pa ka tire twòp sou kòd lan. Mesye, kounye a, batay la fini, ann nou tout konpoze ansanm pou nou ka fè EDH vini kote li dwe rive a. DG, jwèt pou ou jodi a. M kwè, m konte sou ou anpil, tankou prezidan konte sou ou. E lè dènyèman, mwen menm a Esther, kote n ap pale ansanm, m pwofite piblikman pou m felisite Esther, chak fwa ki rele m, ki di Nader, pa dekouraje, kenbe la, n ap rive kanmenm. Jodi a, jwèt la nan men w, balon an nan men w, fè gòl la pou nou. Mèsi anpil. DG. Mèsi, DG. Mèsi, Prezidan, Madame la Première Dame, Monsieur le Premier ministre, les ministres, secrétaires d'État, mes collègues directeurs généraux et leaders communautaires, yo, paske kanmenm, kòm prezidan an di, nou tout se avèk nou n ap travay. Donk, se bò sa, nou la pou nou rann nou kont de ki sitiyasyon sa l ye e kisa n ap fè pou n soti la, e lè n fin soti la, kòman n ap fè pou n kenbe l, pou l pa janm tounen kote l te ye anvan. E m ta renmen kòmanse pa reponn dirèkteman, paske sa ki enpòtan se aksyon. E tout pale anpil yo, e moun yo tande yo anpil deja. M kwè yo konn pwoblèm sektè elektrik la, sektè enèjetik la, prèske paske nou tout ki di se ekspè nou ye la jodi a. Donk se ba yo repons e di yo kòman. A kesyon espesifik ki sot poze la, sou Okap la, efektivman, se t on kochma, li jis, li toujou kochma pou nou tout. E se pa Okap sèlman, men Okap sot plonje depi plizyè semèn totalman dans le noir, e jiska prezan dans le noir. E donk anpil efò ki te fèt, nou ka konprann ke Okap vin tonbe briskman, tout motè yo tonbe, yon sèl kou. E fòk nou konnen ke se yon move mazout ki antre nan motè yo, ke nou te abitye itilize avan, ke nou vin itilize e ki fè ke nou rive la. Nou gon responsabilite pou nou chache konnen poukisa sa rive. Men pou le moman, pli ta n a ba w repons sa, men fò m di w ke pyès yo rive, moun y ap travay darachpye, nou deja gen gaz ki monte anwo a, k ap tann, paske sa k enpòtan, kòm ou sot di, se pa yon kesyon de motè ap mache, epi nou fè 7 jou nan ba w kouran, epi aprè, bal la tonbe ankò. Donk, pou l pa tonbe, sa nou menm nou panse ki enpòtan e nou diskite l, dayè, prezidan, m gen enpresyon l pa dòmi, madam la première dame ka konfime sa, se ke se, m gen enpresyon tèt li yon machin k ap mache sou bagay sa toutan, toutan, toutan. Se ke, un, il faut que izin nan santral yo, nou repare yo, fò n kontinye fè antretyen ladan yo, fò n gen pyès de rechanj, fò n toujou gen fuel, fò n toujou gen lwil. E donk, nou pral bay kouran, nou mande kamarad nou yo ki wè enpòtans kouran, apre sa k sot pase la, plis ke avan, pou yo ta ka kontribye tou, pou nou ka kontinye fè l. Paske sitiyasyon ekstrèmman difisil. Nou pral voye yon lòt kagezon gaz ki pral monte semèn sa ankò, paske 9000 la pa pase. Donk fòk nou genyen sifizaman omwen pou ke nou kontinye bay kouran epi pou n ap kontinye achte gaz, achte lwil, achte pyès de rechanj fè l. Donk se garanti sa m ap ba ou, men ki kondisyone pa sa m sot di la. Li kondisyone paske si sa m di la yo, nou pa genyen yo, e pou n genyen yo, il faut que moun ki gen kouran yo peye l. Nou pa prale faktire pèsonn moun pandan tout peryòd nou pa ba yo kouran. N ap voye yon fakti k ap make 0, men k ap gen yon nòt kote n mande yo padon pou sa k pase. Frè fiks yo, e sa se sou tout teritwa nasyonal la. Moun ki pa gen kouran yo, nou pa kapab fè yo peye, nou pa ka penalize yo de fwa. Nou pa kab mande moun yo pou yo peye, tankou direktè ANACER a sot di an, alò ke nou pa ba yo sèvis. Donk, nou deside, kòm lalwa menm sou EDH fè ke, e se tout antrepriz ki konsa, gon frè fiks ke w peye, ke w itilize kouran ou pa. Depi w gon kontè, ou gon kontra, enben, n ap retire l pandan peryòd sa a. Nou p ap chaje nou pou li. Se pa ke n genyen, non. Sa vle di fakti ap zewo, tout fakti. Fakti pou peryòd sa a, l ap zewo, epi l ap gon nòt damou, kote n ap mande padon, e n ap di nou renmen nou, e n ap di sa p ap fèt ankò, e n ap di w ou p ap peye pou peryòd sa a ke w pa t gen kouran. M p ap konfòtab pou m al dèyè nou pou m fè nou peye, alò ke m pa t ban nou kouran. E sa l valab tout moun. Donk, se pou sa pèp la te vote, wi, pou ba l respè l. Deja, sa fè m plezi anpil. E sa, se ekstrèmman enpòtan. E nòt la prepare deja, li pral ensere nan fakti yo, e n ap wè sa. E donk, se pou reponn dirèkteman a kesyon lan. Mentnan, li ta enpòtan ke lokazyon ki ofri m nan pou ke m fè yon ti pale avèk nou, e li trè enpòtan, piske sektè a, prezidan pran angajman devan lanasyon pou l rezoud pwoblèm sa. Menm si nou konnen li difisil, li ka pa fin rezoud li, men lan son vizyon kote l di se la pou n ale. E m pa kwè gen moun ke w renmen l, ke w pa renmen l, ki ka konteste vizyon sa. Pa gen moun ki kapab devlope nan fè nwa. Djòb pa nou, nou menm kòm teknisyen, se travay pou nou mennen vizyon sa le pli lwen posib, si nou gen opòtinite de le faire. Donk, twa moun ki la yo, kòm prezidan sot prezante l, e nou gen responsabilite a sou lidèchip minis dè travo piblik la. E donk, sa mwen menm mwen genyen e ANACÉ genyen yo, yo konplemantè. Sa vle di ke youn vin konplete lòt. ANACÉ la o nivo estrateji, regilasyon, etsetera, e li gen manda li. Nou menm, fò nou prepare nou pou ke nou pran la relèv lè ke tout ansanm de travay sa yo vin met an plas. E nou pa ka fè l si nou gon konpayi ki pa nan nivo pou l fè l. Jodi an, se vè la modènite pou n ale. Jodi an, e kamarad nan EDH, m pale avèk yo anpil pandan ces deux derniers jours yo, yo rekonèt sa. Jodi an, EDH nou gen an, se yon EDH du 19e siècle. Pou m pa di 18e siècle. Tout moun rekonèt sa. Pa gen anyen de modènite ladan l, pa gen okenn mwayen d'investissement, pa gen okenn outil de gestion modèn, li pa kab subvenir a bezwen pa l, peye anplwaye l, li pa gen materyèl. Dayè, nou kapab wè de, twa dènye sot sòti la yo, ki pwoblèm ki genyen. Donk, djòb pa nou, se redrese konpayi an, fè l gon kilti de konpayi prive, paske se yon konpayi komèsyal li ye. Se pa don l ap fè. Ou pa kapab ap mande moun peye epi ou pa nan mezi pou jere sa w genyen an pou moun yo pwofite de li menm e an retou pou yo peye w pou kontinye devlope. Donk, djòb ke prezidan an te konfye m nan, premye minis lan, se yon djòb de, kisa l ye, pran konpayi an, mete l nan yon nivo pou kèlkeswa moun ki vin apre a, li ka kontinye. Ann fè yon antrepriz deta de referans ann Ayiti, nou ka fè l. Men fò nou konnen ke fò l jere tankou antrepriz prive. Fò l jere de manyè aske se rezilta pou nou bay. Nou pa kapab tout bagay epi nou vire vè Leta pou n di Leta vin ede nou, alò ke nou gen responsablite a. Donk, sa pou n eta ke li sot di a, prezidan pale de 32 zan, men prèske 34 an. E nou nan eta sa, li p ap fèt yon sèl jou. Men popilasyon an bezwen wè ki pwogrè n ap fè, ki jan n ap fè chak jou. E se sa k pi gwo preyokipasyon m, chak jou m pibliye rezilta e travay n ap fè yo la. Enben, ki jan rezo a ye? Ki jan kouran, tankou direktè ANARSI a sot di an, lè w pwodui kouran, ou bezwen transpòte l pou m mennen l kay prezidan, pou m mennen l kay minis lan, pou m mennen l kay zanmi m yo k dèyè a. Donk, si m pa gen rezo m nan ki an eta, li p ap bagay. Donk, sa, m ap mande lidè kominotè yo pou yo ede nou nan sa. DG mande fò n ale vit nan kouran, nan 1 an, 6 mwa e 7 mwa ki rete an, pou n ale vit pou nou gentan fè tout sa nou bezwen fè yo. Ale vit la, e minis, mwen tou dakò avè w, m panse ke le tren ke prezidan mete, ki tren ki pi rapid o mond kounye a? Yo te konn ap di TGV 5, TGV, bay sa m kwè, chinwa yo depase l, e azyatik yo trè avanse ladan l. Non, nou pral vit. Mayetis. Men sa k enpòtan, sa k enpòtan ke m t ap adrese m avèk lidè kominotè yo, se paske lè w gen yon enfrastrikti ki deplwaye sou yon teritwa, se tout moun ki responsab li. Se tout moun, paske se yon byen piblik ke li ye. Paske afè koupe poto a, men ou son DG, se 100 poto, wi, DG a achte la. Wi, a kredi an plis. 100 poto, nèg yo koupe 100 poto, konbyen transfòmatè? Donk yo vide yo atè. E lè yo vide yo atè, transfòmatè yo brile tou, izolatè yo brile. Men DG, ou vle pran menm yon bagay, ou wè lè nou leve andeyò, nou konn sa. Nou wè lè yon bèf antre nan abatwa, epi l pran yon kout kouto, li pa mouri, men l pral mouri kanmenm wi, nou konn wè sa. Bèf sa, lè l derape, depi l jwenn yon moun sou pakou l, li vide l atè. Se kout kouto sa bèf la pran la wi, pou afè kouran an. Sa vle di fò w veye w wi DG, bèf la kote l ye deyò a la, se degaje w pou tout, tout. Donk, m te vle kanmenm eksplike sa, paske m konnen nou gen de bezwen enòm. Youn nan pi gwo pwoblèm nou genyen, se ke nou oblije ap deplase konstamman, maten, midi e swa, e prèske tout nannuit, pou nou jwenn yon lavi meyè. Ou pa kapab fè le luxe ke a 6 zè w kouri al kache anndan kay ou, di ou p ap soti, men jodi a ou pa ka soti. Poukisa? Paske peyi a pa eklere. Ayiti, se petèt nan Karayib la, kòm ou sot di, se te wont de tande sa, men se la reyalite. E sa y ap di l la, y ap di l depi 1995, 97. Li vin pi grav de jou an jou. Donk, ede nou pou nou kapab sèvi w, paske li pa sèvi anyen. Si jodi a m al fè yon operasyon ponktyèl, m ka ba w kouran pou 3 jou, pou yon mwa, pou semèn, epi entèvansyon de moun ki pa gen ankenn dwa sou rezo a, fè ke sa n al fè pou ou, ou fè demach, ou fè yon pakèt efò pou n enstale yon transfòmatè pou ou te brile, epi yon mwa pita l boule ankò. Paske gen tèl moun ki entèveni sou rezo a ki pa gen ankenn dwa sou li, ki sichaje li, e transfòmatè a pa kapab reziste. Donk li boule. Epi, ou menm ki fè efò a, gon lòt nèg ki di, a mwen menm m pral fè menm bagay la, etsetera. Donk m vle di n ap antre nan yon sèk visye kote ke n ap repete menm erè yo konstamman e ki p ap pèmèt nou avanse ankenn kote. Demach ke nou vle pwopoze a, se ke nou gen yon EDH ki modèn, ki ap travay an kolaborasyon avèk kliyan l yo, e kliyan yo konnen ke enfrastrikti sa, piske se pou Leta l ye, donk se pou ou l ye. Donk si w yon nèg nan yon zòn k ap monte yon rezo, pou l, sa yo rele, ameriken an rele bypass la, sètadi ke li pase sistèm nan pou l mennen yon fil yon kote, l al distribye kouran pa l, misye pa p rann ou sèvis. Misye p ap rann pèsonn moun sèvis. E moun li mennen kouran lakay yo a, li p ap rann yo sèvis tou. E se sa k fè w wè, le pli souvan, dife pete, oubyen bagay moun yo brile, paske kouran sa a, li pa règlemante. Se pa yon kouran ou ka kontwole. DG, ou di afè priz lan fini. Fè ti priz lan fini. Bon, pwoblèm, se sa m di an, m pa vle antre nan twòp detay paske gen anpil bagay ki pou di. Men an sibstans, m te vle di nou konsa ke, tankou prezidan an te di, enben se yon absè ke w genyen, li pete, fò w peze l. Pandan w ap peze l pou l geri, pou w ba l antibyotik, pou w fè yon seri de bagay, l ap fè w mal. Men sa k enpòtan, se ke lè l fin fè w mal, li geri. E donk, se sa, solisyon sa a ke nou vle pwopoze. E m pwofite kanmenm di, e moun, anplwaye ki nan EDH yo, ke nou pale avèk yo, nou rankontre e ki deside fò n al travay. Fò nou montre ke nou pa sa yo panse de nou an, nou kapab travay, ann al travay. Donk, prezidan, nou pral bay tout moun ki vle travay chans yo pou nou travay avèk yo. Nòmalman, sa ap mande mwayen, e m konnen ke ou ouvè pou sa, men m konnen mwayen w limite tou. Donk, n ap toujou vin a de solisyon inovant ki mwen koute posib pou ke nou bay solisyon, nou mande sèlman an retou ke popilasyon an ki resevwa sèvis la, li fè yon ti devwa de peye pou nou ka kontinye ba l sèvis la. Si gen kesyon, m ap pran. Mèsi anpil. Trè byen, men gen yon pwen ki enpòtan sou sa w di an, DG, sèvis dijans lan. E mwen panse ke premye sèvis pou n aktive anndan EDH la, paske sa w di a enpòtan, gen moun ki monte poto a, se paske yo di, ah, si yo rele EDH, EDH p ap janm vini. E di jodi an, fò n ta mete, jan blan di, yon hotline, yon liy ki fonksyone 24 sou 24, e pa mete de nimewo, tanpri DG. Chèche pale avèk mesye telekòm yo, pou n wè èske moun gen yon grenn nimewo, sa vle di depi yon moun rele, epi premye bagay pou ta met sou pye, yon sistèm, yon sant dapèl pou des jeunes ka resevwa apèl sa 24 sou 24, epi voye moun yo an tan reyèl, mete yon sèvis dijans, repare pàn ke moun yo gen sou rezo a rapidman. Prezidan, m tout, non, non, e pa gen okenn antrepriz d'énergie, de réseau d'une manière générale, ke elektrisite, ke gaz, ke dlo, etsetera, ki pa dispoze de sa w di la. E sa, se youn nan bagay ki petèt pli fasil ke gen yon sistèm de jesyon e santralize de rezo la e de sant de pwodiksyon yo, etsetera, ke nou pa genyen, e m te pale sa avèk ou. Dayè, se youn nan pwojè ke w genyen tou, donk pou nou fè l. Men sa, genyen selil la. Sof ke l pa operasyonèl, li pa operasyonèl pou yon rezon, yon ansanm de rezon. Pa egzanp, lè ou fè l la, epi moun nan rele w, fò w ka deplase. Se tankou lapolis gen de lè, yo rele l, gon pwoblèm k ap pase, yo di w, yo pa gen mwayen. E pafwa, yo pa gen mwayen vrèman. Donk, fò nou fè yon bagay ki nòmalman efikas, paske lè w pwopoze l, epi moun nan rele, epi l pa gen repons lan, donk, ou parèt pi mal toujou. Donk, nou pral pran selil sa a, li p ap o sa l ta ye, men n ap modènize li, chanje li, epi fò n gen 2 ou 3 veyikil, etsetera, ekipman pou ke 24 sou 24 y ap travay. E donk sa, nan semèn k ap vini an, m ap di w sa m fè avè l. Trè byen. Ok, Daniel. Ou genyen repons a kesyon lan, Cap-Haïtien, pa vre? Nou pral rele kounye a Stevenson Lubert, yon jèn teknisyen nan Simon Pelé. Stevenson Lubert, nan Simon Pelé pou kesyon pa l la a panèl enèji a. N ap raple w ke w ap swiv senkyèm dyalòg kominotè. Stevenson. Monsieur le Président, Son Excellence Jovenel Moïse, la Première Dame, Monsieur le Premier ministre, ainsi que les membres du cabinet ministériel, nan non tout zòn yo ke mwen pran doleyans yo, mwen salye nou. Prezidan, direktè, pwoblèm yo anpil. Pwoblèm yo anpil. Paske mwen menm ki se yon lidè, mwen resevwa tout doleyans zòn sa yo. Men avan tou, m ap salye w, m ap di w mèsi paske m fè 3 jou la, m mache de Dèlma e Taba, epi m monte ankò k rele Ka 2, mwen jwenn kouran. Tout minwi, m te nan lari a, m M te jis bezwen sètifye, paske ou te di kon, men lis zòn ki pral gen kouran yo. M te jis bezwen sètifye. Yè swa, moun Simon dòmi anba kouran tou. Tout talè a la, e m ap pale avè yo, yo di m gen kouran. Prezidan, pwoblèm zòn yo sanse komen. Transfòmatè yo, akoz de mank de transfòmatè, yo oblije sichaje youn pou tout popilasyon kapab jwenn. Tout zòn yo sanse gon sèl dòleyans, transfòmatè. Tankou semèn pase a, Kwadepre, te gon aksidan ki te monte, ki te fèt Kwadepre, gon poto, yon machin vide atè. Lidè a rele m vè 10 è diswa pral nan 11 è. Menm kote a m pran moto m al gade. Men, akoz de aksè ke mwen pa gen pou m monte okenn poto, se sa k fè m ap mande w aksè a, ansanm avèk prezidan, ke m pa konnen kòman sa ka fèt. Jounen jodi a, vrèman vre, yo ranje liy nan, liy tansyon an. Men, poto a toujou kase. Jiska prezan, travay la poko fini. Kwadepre. Maten an ankò, prezidan, avan m vin la, vè 10 è 27, lè sa m ap prepare m, m gon lidè Dèlma 31 ki rele m, ki di m men tèl pwoblèm ki gen nan zòn li an la. Vrèman vre, m file, m ale, m al gade. Tout sa yo, tout se aksè ke mwen pa genyen pou m te rezoud pwoblèm sa yo, paske lè ke m rive, mwen wè pwoblèm lan vre. Dèlma 31, ki pwoblèm? Pwoblèm Dèlma 31. Nan ri Magwana. Ki pwoblèm? Pwoblèm nan, idantifye pwoblèm nan pou nou. On triplex ki t ap fè dife. Wi, on triplex ki t ap fè dife. M kwè anfas yon garaj. Lè m rive, efektivman, mwen wè pwoblèm nan. Moun yo di m ke si m se yon teknisyen, mwen jis di, bay yon ide, men m di m pa gen aksè pou m monte poto Leta nan lari a. Prezidan, wè pwoblèm triplex la, m pa konn kòman ka fèt a, chak zòn yo bezwen, tankou Kwadepre, l bezwen 500 pye triplex pou yo alimante zòn nan. Nou menm prezidan, lè m desann Lasalin, mwen wè pwoblèm yo. M antre Lasalin, tankou yè swa tou m te Lasalin, mwen wè Lasalin te klere. Men gen kote ki pa t klere akoz de transfòmatè ki te sote, akoz de evènman yo ki te pase. Mwen monte tout zòn ba Dèlma, prezidan, tout zòn ba Dèlma nèt nan fè nwa. M ap pale de aks primè yo, kote popilasyon mande lanpadè pou lari a. Tankou anndan ri segondè yo, li klere, men primè la li menm li pa gen anyen. Sa vle di fè nwa, paske fè nwa, prezidan, fè nwa gen ogmante 30% nan ensekirite tou. Avèk, prezidan, moun Bon Repo, kote moun yo fè kay yo, moun yo di ke si toutfwa ke, paske yo te rele m, lè m al gade, yo di ke menm yon sistèm solè nou te ka fè pou yo, pou yo te kapab gen kouran. Paske yo menm yo pa gen kouran menm nan zòn nan. Nan ki zòn nan Bon Repo a? Ki zòn? Bon Repo, Bon Repo laj. Pa dèyè komisarya a, kote moun yo fè kay yo. Kanaran yo, zòn Kanaran. Moun yo di tout Kanaran an 60, kote ki rele 70 la, moun yo di si n ta fè yon sistèm solè pou yo, an atandan, paske gen poto kòmanse pou plase, poto e beton yo, akoz de malvèsasyon, gen nèg ki kase yo. Avan yè, se te vandredi vè 2 zè dapremidi, pandan m gon moun ki rele m, pou m al ranje yon fon elektrik lakay li pou li, men sou wout, lè w pral Malpas la, m wè prè de 9 poto, 9 poto yo tout gen kab ladan yo. Men yo gen kab Natcom yo, yo gen, ki atè a. Wi. Non, yo pa kase non. Paske si yo te kase, m t ap jwenn bout yo, bout la. Sof ke mwen tout atè. Trè byen. Prezidan, nou vle vanse avè w. Travay la, se degaje w. Wè, yo toujou di ke pòt an bwa pa goumen ak pòt an fè. Pou fonn fè a, se bwa a pou limen. W ap limen dife bwa pou fonn fè a. Kèlkeswa jan sa ye, prezidan, nou konte sou ou. Nou konnen ke w ap vanse nan domèn enèji a. Dayè, lekòl la ouvri, pou le moman la, nou poko konnen, moun yo mande ke pou ta gen lanpadè a, pou timoun yo kapab etidye, sitou pou le swa. Trè byen. OK. OK, sa vle di, doleyans yo, nou tande yo, nou konprann yo, sa vle di mentnan, direktè jeneral EDH la, minis travo piblik lan la, m konnen minis la li menm, Pòtoprens la, se nan pla men l li ye. Li konn Pòtoprens lan tankou bout dwèt li. E nòmalman, m panse ke repons a jan de kesyon sa yo, DG, fò n ta pale avèk lidè kominotè a. M panse ke sa mwen, m byen kontan mwen pran nòt. Fò n ta gen nimewo lidè kominotè sa a, pou ke DG a te ka pran yon randevou, tande li, pou nou wè egzakteman ki solisyon, paske gen anpil enfòmasyon ke msye bay la, e si m konprann, msye se yon elektrisyen li ye. Sa vle di msye fè travo a domisil pou moun yo, men lè gen de ka li wè yo, sa vle di si gen poto k tonbe, si gen de pwoblèm ki gen, e di m panse ke se yon moun pou nou ta kapab genyen koneksyon avèk li. M pa konn si w vle ajoute kèlke mo sou kesyon. Wi, Prezidan. Pwoblèm ke Simon Pelé, reprezantan Simon Pelé, anfèt, ki fè tout zòn yo nèt pratikman. Msye se yon nèg ki kouvri prèske tout aire métropolitaine nan, e sitou pati nò la. E se de pwoblèm ki komen a prèske tout rès peyi a, tout rès aire métropolitaine nan, e se de pwoblèm pou nou bay de repons avèk li. Premye bagay, m pral remèsye msye ke l di la, m panse pou n ankouraje tout moun. Pa monte sou rezo EDH la si nou pa genyen otorizasyon pou n fè l. M byen kontan ou menm, ou se yon nèg ki nan sektè elektrik la, donk ou konn sa sa reprezante, e ou pa fè l, m remèsye w anpil. E donk, e pou wòl ke w kapab jwe nan kominote a, nan èd ou kapab, m ta renmen kanmenm nou rete an kontak. E de tout fason, avan m deplase la, m ap pran non, telefòn ou, m ap ba w pa m tou pou sa. E pwoblèm de transfòmatè, w ap pale de kab, etsetera. Li ta enpòtan ke m di, m repete sa nou sot di toutalè. E m kwè, nan tout sitiyasyon k ap vin la, bagay sa pral repete. Nou gen anpil kote transfòmatè ke nou gen yo pa ka reponn ankò, paske lè yo t ap mete yo, yo te mete yo an fonksyon de yon demann ke yo gen pou desèvi, e il arrive que pafwa, nan monte sou yo, li miltipliye pa 4, pa 5, pa 6, pa 7, kòm se teknisyen yo, konprann sa ka pase. Donk, lè nou rezoud pwoblèm yo, pwoblèm n ap poze la, tankou sa w di, ou ankouraje prezidan, ou sipòte l pou l rezoud pwoblèm yo, fò nou pa rezoud li jodi a, epi pou l retounen sou nou demen ankò. Nou konprann nesesite pou nou ba w yon kesyon, de repons a li menm. Men fò nou abòde pwoblèm nan nan globalite l pou ke lè nou ba w repons lan, li definitif. E avèk sipò nou, etsetera. Pa egzanp, pwoblèm de ekleraj piblik la, m kwè se youn nan priyorite, anfèt, youn nan pwojè ke prezidan an genyen e ki ta renmen mete, m pa ta renmen anonse de bagay prezidan gen nan tèt li, piske lè l di l la, m panse li gen bokou plis de fòs ke si se mwen menm ki di l. Men prezidan kapab di de mo sou afè ekleraj piblik la, dispozisyon l pran, sa li pral fè. Paske, ou wè, éclairer les grandes artères de la République ou de l'aire métropolitaine, les grandes villes, les arrondissements, yo osi enpòtan ke met kouran nan kay moun yo. M ap di w poukisa. Paske m fè tout etid mwen anba yon poto elektrik. Donk, pafwa ou pa gen kouran lakay ou, men lefèt ke w ka ale anba yon poto elektrik, sou yon plas piblik pou kanpe ak yon bann kamarad ou etidye, sa fè yon grann diferans. Jodi a, nou pa ka fè l. E lè w fè sa, ou adrese a 30, 40% pwoblèm prèske tout popilasyon. Paske tout moun ka retwouve yo sou Channmas la, anba yon poto elektrik, sa k vle etidye, yo etidye. Yo kapab kanpe devan lakay yo, devan koridò lakay yo, anba yon poto elektrik, yo etidye jiska 3 zè di maten. Èske w konprann sa m di w la la? Donk, se yon pwoblèm ki vin yon priyorite dè priyorite. E pwoblèm sekirite w poze a, tout moun konnen, lè l fè nwa, ou pa konn, ou pa konn ki mayi w ap vole, ou pa konn sa k mal, sa femèl, ou pa konn ak ki moun w ap kwaze, donk tout moun ret anndan lakay yo e de bagay rive nou. Donk, m pran nòt, Kanaran se yon pwoblèm ki un petit peu beaucoup plus compliqué, paske Kanaran vin prèske, m pa konnen si l pa gen 200 000 moun, 300 000, 400 000 moun. Paske se yon pwojè m t ap, M t ap swiv a yon moman done e ki derape paske yo pa fè sa nou te mande pou yo te fè lè Kanaran t ap devlope a. E donk, nan sans sa a, m panse ke avèk mon collègue Anarcé, nou kapab petèt fè yon refleksyon sou li, fè yon pwopozisyon o prezidan, o premye minis, e wè, an fonksyon de posibilite ki genyen, kòman n kab fè l. Sa nou mande w an retou, se kòm se yon vil nou pral elektrifye, eben, kòmanse konsyantize moun yo, si n arive kapab fè l, n ap ba w enfòmasyon an, men pou yo konnen ke si yo peye l, y ap genyen l etènèlman. Si yo pa peye l, n ap fè l, apre 1 an, li tonbe, pa gen anyen k ap ka fèt ankò. Donk, m ta renmen mete anfaz anpil sou le fait de responsabilite chak moun genyen. Lè m adrese pa m nan, si w pa adrese pa w la, se kòmsi n pa fè anyen. Donk, fòk nou klè sou sa. Mèsi. E DG, m te bezwen ajoute yon ti bagay nan sa nou te di toutalè ansanm. Lè mwen pale avèk Claudy, Clifford e Mackenson, e nan tout sa yo bezwen, nou wè, se vre sa w di an wi, men nou bezwen yon afè de 14 e transfòmatè de 75 kVA. E prezidan, se domaj e minis finans lan, kòlèg mwen pa la. Mwen konnen e DG a pa gen kòb. Nou t ap bezwen 8 a 10 milyon de goud pou nou satisfè e lidè e kominotè yo nan e Dèlma, e Solino, e Kafou Fèy, pou nou te ba yo 14 e transfòmatè ki ta ka pèmèt yo gen kouran a priyori kounye a. Men fò nou ta bay DG an yon afè de 8 a 10 milyon de goud pou l achte transfòmatè sa yo a dòt eleman ki ta fasilite yo gen kouran lakay yo an atandan. Trè byen, sa vle di se gen solisyon, ou pale de yon douzèn de transfòmatè, 14 transfòmatè, 75 kVA. M pral bay doktè Calix sou zafè transfòmatè yo sitou, paske an fèt, m konnen gen gwo jefò. Paske fò m di sa, ke plan kouran, se pa yon plan senp li ye, gen gwo jefò k ap fèt tou. M ap pase doktè Calix lapawòl sou zafè transfòmatè yo. Wi, e mèsi, prezidan. Yon remak ki enpòtan, ki dòd teknik, m ta renmen fè pou tout moun ka konprann kesyon transfòmatè a, paske nou pa ka fè pwomès ki pa kenbe teknikman. Fò nou byen konprann kesyon transfòmatè a. E sa k fè m te pale de Taiwan nan talè a. Mwen te di pi gwo regrè ke m genyen, se ke nou pa gentan fè Taiwan nan, paske moun yo te vote, moun yo te mete pou te vote Taiwan nan, yo te deside yo di yo p ap met kouran lakay yo. Donk, kesyon transfòmatè, men kòman l fèt? Lè ou vin avèk kouran wot tansyon, gen de nan ka pa nou, ki se 115 kilovolt oubyen 69 kilovolt, ki se gwo tonton manman wot tansyon. Mentnan, fò m bese l pou m fè l rive lakay ou. Pou m bese l lan, yo pase l yon kote ke yo rele soustasyon. Soustasyon sa yo, yo satire kounya a. Fò tout moun konprann sa. Sa vle di kisa? E kòmsi mwen gen de bokit dlo nan soustasyon, epi ou mande m de doum dlo. Pa gon jan m ap kapab ba w de doum dlo apati de de bokit dlo m ap vide nan soustasyon. M pran analoji dlo a pou w ka byen konprann li, pou pa pede mande m transfòmatè, paske nou p ap ka bay transfòmatè. E rezon k fè n p ap ka bay yo, se paske soustasyon ki alimante kay ou a, li gon sèten limit. E sa k fè w ap wè, pafwa w fè plizyè demand transfòmatè nan EDH. EDH annik al gade, li di, kote w ye a, pa egzanp, se soustasyon Kafou Fèy ki alimante w, ou sou Kwadèboukè, ou sou Kwadèmisyon, ou sou Taba, ou sou Kafou Fèy, ou sou Tousen Brav, ou sou Kanapevè. Yo di w otomatikman, yo p ap ka branche w, paske se kòmsi mwen gen de bokit dlo, epi ou di m, bon, twazyèm bokit dlo. Donk, tout moun wè sa se syans li ye, pa mirak. Solisyon an kounye a, solisyon an kounye a, solisyon an kounye a, e sa k fè nou vin avèk Taiwan nan. Avèk Taiwan, pa egzanp, gen santral ke w ka vide de bokit dlo ladan yo, kounye a n ap fè pase a senk bokit dlo. Otreman di, an megawat, gen santral ki gen kapasite, gen soustasyon kounye a ki gen kapasite 25 megawat, n ap fè yo 50, n ap ajoute plis kapasite. Se apre nou fin ajoute plis kapasite sa yo, n ap kapab ajoute transfòmatè sou rezo a. M te vle fè ti pwen sa, pou nou pa konnen ke se pa de movèz fwa, se paske Taiwan nan pa t gentan fèt ki mete n nan sitiyasyon sa. E sa k fè nou di ke se pa sèlman pwodiksyon, fòk nou rasire n ke nou fè soustasyon. E kòb Taiwan nan, se pou sa li. Sa k fè nou envite popilasyon an a travay men nan men avèk nou, paske trè byento, nou pral gen pou nou repare 9 nan soustasyon sa yo, e nou mande w pou ede nou veye pandan n ap repare sitiyasyon sa yo, paske si n pa repare sitiyasyon sa yo, nou p ap ka met transfòmatè lakay ou. Gon lòt pwen. Sa vle di, transfòmatè sa ki boule yo, paske minis lan pale de transfòmatè ki boule. Se pa transfòmatè adisyonèl. Se de transfòmatè ki boule. Sa vle di sa ki boule yo, èske Pou Yo p ap ka ranplase yo. Pou transfòmatè ki boule, lè w met transfòmatè yo, ou gon kalkil. Moun mwen, se pa bliye m sou teren an. Lè yo boule, nou menm, nou, gen anpil moun ki branche pa transfòmatè ki pi pwòch yo a. E sa k fè lòt la pral boule tou. Donk, finalman, tout vin boule an kaskad. Doktè, li mande, se yon sèl ki rete. Se sa k fè moun yo gen pwoblèm, si yo bay 3, donk kounye a l ap gen 4. Pwen sa. Donk, e se paske, e mwen, boule, gon pati, lòt pati se ekstansyon rezo yo fè. Tande byen, gon lòt pati se ekstansyon rezo yo fè ki pa t prevwa nan kalkil 2 transfòmatè a. Donk sa vle di moun ki fè ekstansyon rezo yo, yo poko ka jwenn transfòmatè. Men paske si, sa vle di si m met transfòmatè a, m te ba w egzanp dlo a, se kòmsi ou di m, ou ban m yon kib dlo siplemantè, paske sa k pase nan vil yo. Pa bliye mwen menm, mwen m ap viv li. Moun yo etann rezo a. Chak tan yo jwenn poto, paske bò lakay mwen konn gen poto k kase, EDH kite l atè, demen maten EDH pa wè l. Men poto sa pa disparèt non. Poto sa yo moute nan mòn nan, y al pwolonje liy de distribisyon. Donk ki fè ke liy de distribisyon rive byen lwen, li vin gen anpil chaj. Donk m te bezwen rasire nou pou m di nou ke pwojè Taiwan nan enpòtan, pwojè Taiwan nan pral pèmèt nou rive tout kote ke nou pa ka rive Sa vle di pou nou konprann byen pwojè Taiwan, pati sa klè nan lespri nou. Rezo metwopoliten an jodi a, pou nou konprann sa doktè Calixte ap di a, ka sipòte anviwon 250 megawat. E poutan, gon demann ki sou rezo a ki anviwon 600 megawat. Taiwan nan pral pèmèt nou soti de 250 megawat a 800 megawat. Se pati sa m vle pou nou konprann li klè. Se sa, doktè Calixte? Wi, absoliman. Ou pral ogmante kapasite e soustasyon yo ka pèmèt ou kapab ekoule plis enèji. Donk, a se moman la, tout vil la ap ka konekte, paske gon gwo pwoblèm ki gen sou Pòtoprens, anpil moun pa janm vle di sa, yo toujou bliye l. Gen sa yo rele otojenerasyon. Gen yon bann moun nan Pòtoprens, se yo ki pwodui pwòp kouran pa yo. Pa egzanp, nan endistri a, anpil moun k ap fè endistri nan Pòtoprens, se yo menm ki pwodui pwòp kouran pa yo. Sa vle di, lè yo pwodui kouran pa yo a, yo evalye l, m kwè, anviwon 300 megawat. Sa vle di, otomatikman, ou kòmanse bay kouran nan Pòtoprens, moun sa yo pral fonse sou ou tou. Lè m di sa, nan bon sans lan, pou vin ba yo kouran pou yo peye. Vwala rezon dèt Taiwan nan, ke doktè Calixte pale de li an, akonpayman sa a ke n ap mande jodi a, paske nan katye yo, kote ki gen soustasyon, pa egzanp, Savann Pistach, Kafou Fèy, gon soustasyon. Kanapevè gen youn. Rivyè Fwad Kafou gen youn. E ki lòt zòn? Gen plizyè lòt zòn ankò nan Kwadèboukè e Maren, Taba. Sa vle di tout kote sa yo, nou pral wè genyen teknisyen taywanè ki pral vin ap travay pou ogmante kapasite yo. Ki pou pèmèt ke non sèlman ogmante kapasite gen la yo, men konstwi lòt soustasyon tou nèf. Sa vle di sa enpòtan, pwen sa li enpòtan pou nou te fè l, pou nou eklèsi lan, e tout moun pou konnen ke jodi a, lè n ap pale de mete kouran an, nan premye tan, sa k gen la a, paske sonje prezantasyon doktè Calixte te fè a, genyen kapasite pou 249 megawat de pwodiksyon, se sèlman 49 megawat ke nou pwodui. Sa vle di gen, se prèske gen 200 megawat ki chita ki pa pwodui, ke rezo a ka sipòte l. Sonje m sot di nou rezo a ka sipòte anviwon 252 megawat. Sa pou n eseye konprann tou, moun yo, jodi a, doktè Calix, moun yo, yo bezwen sa ki gen disponib la. Se de sa n ap pale. Sa vle di fò n ta chèche, lè n fin ba yo sa k disponib la, ekstansyon ke w di a ki enpòtan, li similtane. Sa vle di fòk Taïwan nan ap mache ansanm avèk travay k ap fèt, travay relimen ke EDH ap fè a, men Taïwan fò l ap mache tou ansanm. Pou o final, nou rive nan 800 megawat ke nou bezwen, paske pa bliye, kouran, se yon adiksyon li ye menm jan ak telefòn nan. Depi moun yo kòmanse gen kouran, y ap pral mande plis toujou. Sa li enpòtan, se yon pwen ki enpòtan ke nou te bezwen fè. E pwen doktè Calixte la, li klè pou tout moun ke si nan zòn bò lakay ou, ou ka pran 2 transfòmatè 75 kVA, pa egzanp, ou al fòse pou met 4 transfòmatè 75 kVA, 2 lòt la p ap ka mache. Se sa, doktè Calixte? Absoliman, prezidan. Sa klè. Sa vle di, egzanp, 2 bokit dlo, 2 doum dlo a, m renmen sa. Si se 2 doum dlo a, se sa k genyen. Mentnan, ou menm, ou gon demann pou 2, se 2 bokit ki genyen, ou gon demann pou 2 doum, l ap difisil pou n ka desèvi w pou 2 doum nan. Se pou sa, pou n konprann ke zafè kouran, jan n sot di l lan, se yon refòm ki anklannche, kote, dayè, n ap monte yon pwogram desenal, sa vle di se pou 10 an, ki pou pèmèt ke n ap mete kouran 24 sou 24 la, mwen m di l e m siyen dèyè li, n ap limen tout kote k pare kounye a yo pou limen. Sa klè, dwe klè nan tèt moun yo. Men kounye a, ekstansyon ke w pral fè, devlopman k pral fèt, kwasans ki pral gen anndan peyi a, se nòmal pou nou menm nou gon plan sou 10 an pou n di men ki kote nou vle rive a peyi a nan 10 an, paske se sèl peyi sou latè jodi an ki pa genyen kapasite enstale disponib, ki la k p ap sèvi. Sa trè enpòtan. Kay vwazen, gen 1500 oubyen 1100? Wi, 1000, apeprè ant 1300 e 1500 megawat. Megawat disponib. Ki pa gen anyen sou do l non. Li la. Sa vle di pou si gon yon demann, yo pa pral chèche. Se sa yo rele planifikasyon. On peyi depi l ap viv, chak ane, kwasans demografik li, devlopman ekonomik li, kwasans ekonomik li mande l pou ogmante kapasite enèjetik li, sa vle di pou mete kouran disponib. Men malerezman isit, nou wè jan bagay la t ap fèt, se yon afè de ti dèlko, konprann? Epi nou pa gen moun ki t ap reflechi a santral elektrik. Jodi a, se sa n ap reflechi nou menm, tankou Kafou, n ap pale de santral elektrik ki pral mache o gaz natirèl, ki an kojenerasyon pèp la, pou konprann byen sa nou, lè nou di kojenerasyon. Doktè Calixte eksplike yo. Se yo ki pou ba yo byen sa yo rele yon santral Kafou a 120 megawat an kojenerasyon. Wi, prezidan, e efektivman, santral Kafou a, se yon santral k ap gen 120 megawat. 120 megawat la, nou genyen nan premyè faz, ki kontra a gentan siyen pa Leta ayisyen, lachemine ak Cour des comptes. Nou panse trè byento nou pral genyen l, k ap pèmèt nou demare premyè faz la. E toutswit, nou kòmanse ap travay sou dezyèm faz la. Premyè faz la, se 2 tirbin nou genyen ki gen kapasite apeprè 28 megawat, nominalman. Mentnan, nan dezyèm faz la, nou p ap bezwen kat tirbin. 28 megawat chak. 28 megawat chak. Donk, se sa k fè nan total, nou di 55,7. Paske tout moun konnen fò nou retire pèt ke nou pral gen apati de efikasite machin nan, l ap rive ba ou 55,5. Mentnan, si yon moun ta vle rive 110 megawat la, fòk ou ta gen 2 tirbin a gaz ankò. Enben, sa k enteresan nan teknoloji sa, se ke lè w fin enstale yon twazyèm tirbin, 28 megawat, enben katriyèm nan pa pral yon tirbin a gaz li menm. Li pral yon tirbin a vapè. Sa vle di tout chalè k ap sòti nan 3 premyè tirbin yo, m pral pran yo, m pral kanalize yo, epi m pral fè yo, m pral itilize yo kòm yon fòs pou mwen kapab pwodui yon kouran apati de yon katriyèm tirbin, e katriyèm tirbin sa li menm, li se yon tirbin a vapè. Se sa yo rele an langaj teknik, yon sik konbine. Sa vle di m konbine gaz la, 333 tirbin gaz yo, otomatikman, sòti yo pèmèt ou genyen yon katriyèm, mete yon katriyèm tirbin an mach, e tout moun kapab konprann enterè a. Sa vle di m pa bezwen gaz pou m fè mache kat tirbin. Bon, pou m eksplike pèp la byen, jodi a, pa egzanp, Leta ayisyen ap achte, gon kote, tande byen, Leta ayisyen ap achte yon 25 megawat la kounye a pou 3 milyon dola pa mwa. Bon, nan mwa jen an, te gon yon bagay misterye ki fèt, m wè pri a sòti anlè. M pa konn si se malkadi pri a tonbe, pran l tonbe.